Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou pataje ti videyo nou. Nou vrèman apresye sipò ou, sa ale dwat nan kè nou. E ou menm si ke ou poko abone, nou envite ou abone, gade anba w ap wè yon ti bouton ki wouj. Ya, just peze li epi ou deja abone, ok, ya. M deja wè ou menm ou fè sa. Mèsi, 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 ok. Ya, an nou pase nan videyo nou. Jodi an mwen pral pataje avèk nou yon DIY exfoliant, mes chéries, ok. Yon exfoliant ki kapab bon pou po nou, ok. Epi exfoliant sa li pa fèt avèk lòt bagay, se avèk avwàn. Wi, avwàn ke nou menm nou konn manje a, se li menm ke mwen menm mwen itilize pou m kapab fè exfoliant sa. Epi wa fè vizaj ou dou pa w. Avwàn, mes chéries, li gen anpil benefis, anpil bon bagay, non sèlman pou kò nou, epi li bon tou pou po nou, li bon ni pou anndan, ni pou deyò, ok? Donk toutolon de videyo a tou, m ap pataje avèk nou tout benefis avwàn ke li menm li genyen. Epi, ya, m ap pataje avèk nou tou kòman ke mwen menm mwen fè sa. Epi, jan m di nou an, mwen pote giveaway pou nou sou chanèl la, donk rete branche pandan videyo a tou, olon de videyo a, m ap pataje avèk nou kisa ke ou menm nou ap genyen nan giveaway ke mwen menm mwen ap fè sou chanèl sa a. Epi gen yonn tou ke mwen ap fè sou chanèl mwen an, si ou menm ou pa ta genyen la, ou ka toujou gen chans genyen sou chanèl mwen an. M ap mete chanèl mwen an anba pou nou nan deskripsyon an, epi m ap pin li, m ap epengle li, konsa nou menm nou kapab wè ti videyo sa, ok. Premye bagay, kòmsi, m ap jis pataje avèk nou sa ke nou menm nou ap genyen yo, ok. Premye bagay nou ap genyen se 3 moun ki ap viv Etazini, paske kounya la mwen pa gen moun ki ap prale Ayiti ou di mwens lòt kote, m pa konn kòman ke mwen menm mwen ka shape. Ya, malerezman, m panse pwochèn fwa, mes chéries, m ap kab fè plis giveaway avèk lòt moun mwen yo, lòske mwen menm mwen konnen kòman mwen kapab shape entènasyonalman, ok? Ya, m ap pataje avèk nou 3 nan nou yon lwil konsa ki se yon lwil ki kapab ede ou grandi cheve ou, ok? Si nou konnen, m te fè yon videyo de lwil sa deja, se yon lwil de Shana, Beautify by Shana, kote ke se yon lwil ki kapab ede ou grandi cheve ou, grandi bò tèt ou, si ou menm ou gen alopesi. Donk, m ap fè 3 nan nou kado lwil sa, ok? Ya, epi dezyèm giveaway m ap fè, se m ap bay yonn nan nou yon mayo de, ki make renmen cheve natirèl ou, ki gen logo mwen sou li, Naturally Mati, ok? Donk, se konsa, se yon lòt kado ankò m ap ba nou, ok? 3 nan nou ap gen lwil sa, epi yonn nan nou ap genyen mayo ki gen logo m sou li. Ankò, se yon moun ki ap viv USA ki ap jwenn sa, ok? Epi, yon lòt dènye giveaway ke mwen ap fè, se yonn nan nou tou ap jwenn 20 dola, ok? Yonn nan nou ki kapab nenpòt lòt kote, Ayiti, tout sa ap jwenn 20 dola. M panse se tout sa ke mwen menm mwen ap pataje avèk nou. 3 lwil konsa, yon mayo konsa, epi 20 dola avèk yonn nan nou, ok? M panse Wisi tou li gen giveaway pa l ke li ap fè ansanm avèk nou. M panse l ap pataje sa avèk nou plis. Epi rete branche sou sa. Si ou menm ou pa genyen ansanm avèk mwen, ou kapab genyen avèk Wisi, ok? Donk rete branche paske mwen pral di nou talè kisa ke nou menm nou dwe fè pou nou patisipe nan giveaway la, ok? An nou pase nan tutoriel nou. Ok, mes amours, pou nou kapab kòmanse fè swen an, n ap bezwen yon blender, paske fòk nou genyen avwàn nan an poud, ok? Fòk nou genyen l plis fen ke posib. Men si ou menm ou pa genyen yon blender, opsyon ke ou kapab fè, ou kapab swa pran avwàn nan ou pile l nan yon pilon, ou di mwens ou mete l nan yon twal, ou pile li. Oubyen ou kapab fè ti mete li tranpe, kòmsi ou ajoute yon ti kras dlo ladan l pou mete li tranpe, paske w ap plis bezwen yon pat, ok. Donk nou pral wè sa pli ta, se sa k fè m di nou, nou kapab ajoute yon ti dlo ladan l, ok. Jan m di nou an, mwen bezwen li fen, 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 plis fen ke posib, se sa k fè nou wè mwen blende li plizyè fwa. Epi mwen pran bòl mwen, mwen ajoute avwàn nan nan bòl la. Donk m pa bezwen twòp anpil, mwen ajoute yon 2, 3 ti kiyè. Epi pwochen engredyan nou se siwo myèl. Mwen ankò ap ajoute yon ti kras siwo myèl pou m kapab fè yon pat, ok. Se la mwen di nou se yon pat nou bezwen an. Donk lè nou ap tranpe l tou, si nou pa genyen blender, oudimwens nou pa vle pile li, fòk ou pa mete anpil dlo, paske sinon l ap pral twò dlo, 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 donk ou pa bezwen sa, ok. Se sa k fè si w ap pase pa opsyon kote ke ou tranpe l la, w ap mete yon ti kras dlo, ok, paske ou pa bezwen li dlo, dlo, dlo. Mwen kontinye ajoute siwo myèl pou m kapab jwenn yon pat ke mwen menm mwen dezire a. Li pa twò dlo, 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 li pa twò di, di, di tou. Donk se vrèman konsistans sa ke mwen menm mwen te bezwen. Ok, mes chéries, sa m bliye di nou, si nou vle, nou kapab itilize sitwon nan swen sa tou, ok? Ou kapab itilize yon ti ji sitwon. Si ou menm ou pa gen yon po ki sansib, e paske sitwon li menm, li ede w konbat akne tou, epi li se yon eklèsisan natirèl. Donk mwen menm mwen pa bezwen sa, se sa k fè m pa met sitwon. Mes amours, m te gen yon ti kras mekòp nan vizaj mwen, m ap debarase m de li avan ke mwen menm mwen aplike swen an. Paske swen an, se nan vizaj ki pwòp ou menm ou dwe aplike l. Ok, pou m retire sa, pou m retire mekòp nan vizaj mwen, dèfwa mwen itilize wipes ke mwen achte pou Denny, sa vle di ti sèvyèt ke mwen menm mwen achte pou Denny yo, mwen itilize yo tou. E oubyen tou, dèfwa mwen itilize dlo sa de Garnier, ki se yon dlo ki kapab ede ou retire mekòp nan vizaj ou. Ok, donk, ya. Sa se non li. Dèfwa, jan m di nou an, mwen itilize l. Epi, m ap itilize yon ti koton pou m kapab netwaye vizaj mwen byen pwòp, paske jan m di nou an, swen an se sou vizaj pwòp pou ou aplike l. Epi, ou dwe sekwe sa, paske li gen lwil ladan l tou, tou sa. Ya, jan m di nou an, yon ti kras mekòp m te mete, nou wè pa twò gen diferans, se paske mwen t ap soti. M pa ta pral lwen, m te sèlman mete yon ti kras fond de teint, ya. Epi, m kwè li gentan soti. Ok, ma chérie, pou m ka lave vizaj mwen, mwen m ap itilize ti savon sa ki de Clean and Clear. Ok, kote ke m ap lave l, m vrèman renmen l, nou ka wè sa, li prèske fini. Sof sa m rete, dèfwa m annik lave vizaj mwen, epi mwen vrèman bon. Epi sa tou, m ap itilize pou m kapab nan sans eksfolye vizaj mwen. Si ou menm ou se yon moun bwòs kòmsi twò di pou vizaj ou, ou kapab achte yon ti bagay konsa ki ap ede ou vrèman lave vizaj ou, vrèman pwòpte vizaj ou. M vrèman renmen yo. Yo fè yon bon travay, ok. Ok, ma chérie, m fin lave vizaj mwen. Kounye a la m pral seche l pou m kapab aplike swen an. Ok, m ap itilize sa pou m kapab, m ap itilize sa pou m kapab aplike swen. Ok, mes amours, itilize avwàn nan vizaj nou. Li se yon netwayan natirèl. Li ede nou konbat akne, li redwi tach nwa nan vizaj nou. Li kapab ede w eksfolye vizaj ou byen tou. Answit, li ede ou tou pou ou kapab aje mwens. Kòmsi jan nou konn di figi di, tout bagay sa yo, kòmsi li ede w pou w pa aje rapid nan vizaj ou. Epi ankò, siwo myèl, mes chéries, li ede nou pou n kapab byen idrate po nou, li ede nou gen yon po ki soup, li ede nou tou pou nou kapab eklèsi tach nwa ki nan vizaj nou. Si nou gen vizaj nou tou ki brile, sa kapab ede nou. Answit, li ede w tou pou w kapab ralanti ke ou aje nan vizaj, tout sa yo. E si kòmsi ou gen akne tou, sa li menm li ede w. Donk se de bon swen ki kapab ede w konbat akne. Ok, ya mes chéries, mwen fin pase swen an nan vizaj mwen, m gen anpil bagay m pral fè, m pa konn pou konbyen tan m ap la. Men lesansyèl fòk ou kite l nan vizaj ou pou omwen 10 minit. Epi mwen te fè yon bon ti kantite, mwen ap kite rès la tou pou m ka pase nan, m pa konnen pwochen fwa mwen fè li nan semèn nan, ok? Epi ya, n ap tounen talè lòske mwen menm mwen pral rense l pou nou kapab wè vizaj mwen. Ok ma chérie, jan m di nou an, m okipe, m ap fè manje, m ap fè lòt bagay. M pral rense swen an nan vizaj mwen, epi talè m ap montre nou rezilta, ok? M p ap montre nou kote m ap rense l la, paske jan m di nou an, m okipe, m pa ka nan mete kamera, tout bagay sa yo. M ap annik rense l, epi m ap montre nou vizaj mwen apre. Ok ma chérie, jan nou gade a, mwen fin lave vizaj mwen, mwen siye l, vizaj mwen trè pwòp, epi vizaj mwen vrèman fen tou. Sa sèlman m ap fè, m ap annik pase yon ti lwil nan vizaj mwen, li ka swa lwil zanmann, ou di mwens yon ti lwil kokoye. Ok, donk, m gen pou m fè ti swen yo ankò, epi m pa konnen. M vrèman renmen l, jan m di nou an, si ou menm ou vle pou w kapab debarase w de akne, epi pou w kapab gen yon bèl po ki briye, ou kapab eseye ti swen sa, se yon bon, bon, bon ti swen. Jan m di nou an, vizaj mwen trè, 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 trè fen. Waw! E manyen pou n ta manyen vizaj mwen, ma chérie. Ok. Ok mes amours, sa ke ou menm ou genyen pou w fè pou w kapab patisipe nan giveaway la, se dabò ou dwe yon abone, epi dezyèmman ou dwe swiv mwen sou Instagram, ok, w ap swiv mwen sou Instagram, epi nan kòmantè w ap di men non mwen sou Instagram, m ap swiv ou, epi w ap di nou, w ap di tou men kisa ou ta renmen genyen, si se yon lwil, ou di mwen si se yon mayo, ou di mwen si se 20 dola la, epi ki kote w ap swiv, ok? Paske jan m di nou an, mayo a avèk lwil la, se yon moun ki ap viv Etazini ki kapab jwenn li sèlman. 20 dola la, se nenpòt lòt kote Ayiti, nenpòt lòt kote ke ou menm ou ye, ou kapab jwenn sa. Ok, ya, m panse se tout sa m gen pou m pataje avèk nou. Jan m di nou an, rete branche tou pou giveaway Wisi an, li menm li ap fè sa yo. Epi, ya, mèsi dèske ou menm ou te gade ti videyo nou. Pa bliye like, kòmante, epi pataje ti videyo a avèk tout moun ou panse li kapab itil ou. Epi, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, bye bye.